Zanmi pa m yo, kòman nou ye, n anfòm? Nan videyo sa jodi a m pote pou nou 5 gwo sekrè WhatsApp ke nou tout ta dwe konnen. Gade byen pou nou konprann byen zanmi m. N ap antre nan WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke nou rive sou WhatsApp la, nou pral demare a premye sekrè a, nou pral nan 3 ti pwen sa la. Nou pral nan paramèt. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou pral nan foto pwofil la. Ok, n ap klike men nou la. Ok zanmi m, lè ke ou rive la, ebyen si ou klike men ou la zanmi m, ebyen foto pwofil ou mete a ap tou siprime. M ap klike men m sou li. M ap fè siprime. Ok zanmi m, la ou ka remake wè foto a li menm li siprime. Waw zanmi m, sekrè sa bèl anpil e sekrè sa pa ajoute nan WhatsApp lontan. N ap demare a dezyèm sekrè a byen rapid zanmi m. Dezyèm sekrè a zanmi m, ou kapab li nenpòt mesaj yon moun voye ba ou san ke li pa konnen. Pou nou fè sa, nou prale nan ba de rechèch la. Ok, lè ke nou rive la, n ap make non moun ki voye mesaj ban nou an. Lè ke nou fin make non moun ki voye mesaj ban nou an, epi w ap gade pa anba a la, w ap wè kote tout mesaj yo afiche. Pa egzanp, nou wè moun sa voye 3 mesaj ban mwen. Ebyen, premye mesaj la, moun nan di, "Bonjou cheri." Dezyèm nan, moun nan di, "Kòman ou ye?" Twazyèm nan, moun nan di, "Tout bagay anfòm." Epi la mwen gentan fin li mesaj yo zanmi m. Pa egzanp, si m tounen la, ou remake ou wè 3 mesaj yo toujou rete afiche zanmi m. Se sa vle di mwen poko li mesaj sa yo zanmi m. Poutan mwen fin li yo, mwen wè sa yo vle di zanmi m. Waw, sekrè sa bèl anpil zanmi m. Deja m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an. Bay videyo a yon like ki ap vrèman enteresan. N ap pati a twazyèm sekrè a byen rapid zanmi m. Nou prale nan WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke nou rive sou WhatsApp la la ankò zanmi m, nou prale nan 3 ti pwen sa la. Nou prale nan paramèt. Nou prale nan kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou prale nan prezans an liy. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap klike men nou nan pèsòn. Epi la, n ap desann pa anba, n ap mete nan idantik a dènye prezans an liy. Ok zanmi m, ebyen la apati de la zanmi m, w ap rete envizib sou WhatsApp. Menm si w ta an liy, pèsòn moun p ap ka wè si ke ou an liy zanmi m. Waw, sekrè sa yo bèl anpil zanmi m. Ebyen san twò pale anpil zanmi m, n ap demare a katriyèm sekrè a byen rapid. Ok, n ap antre nan WhatsApp. Lè ke m rive sou WhatsApp la la, pa egzanp, si m klike menm nan kontak sa. Ok, la zanmi m, ou ka gade wè mesaj sa an anglè. Ebyen ou kapab tradui l nan lang ou vle zanmi m. Pou fè sa, w ap klike men w sou mesaj la. Ok zanmi m, lè ke ou rive la, ou prale nan Translate. Ok, epi ou prale nan Yandex. Ok zanmi m, epi mwen m ap chwazi French. Ok zanmi m, la ou gentan wè mesaj la li menm li gentan tradui otomatik. Waw zanmi m, sekrè sa bèl anpil zanmi m. Ebyen byen rapid n ap demare a senkyèm sekrè a. N ap tounen klike men nou nan menm kontak la ankò. Ok zanmi m, pa egzanp la, si m ap ekri ansanm avèk yon moun, pa egzanp si m di moun nan kòman ou ye. Ok zanmi m, epi la m voye mesaj la ale. Ok zanmi m, si w ap gade la, ou wè nan kòman ou ye a mwen fè erè. Ebyen ou menm ou ta pral siprime l, ebyen ou kapab modifye l zanmi m. Pou fè sa, w ap klike men w sou li. Ok, epi la w prale nan modifye chat. Ok zanmi m, epi la m pral modifye mesaj la. Ok, la mwen modifye mesaj la, epi mwen m ap tounen voye l ale. Ok zanmi m, la ou ka remake wè mesaj la li menm li modifye kounya li nòmal. Waw zanmi m, sekrè sa yo bèl anpil zanmi m. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pa neglije pataje videyo a zanmi m. Note byen zanmi m, 2 dènye sekrè sa yo se sèlman WhatsApp Delta ki bay posiblite sa. Si toutfwa ou ta bezwen genyen WhatsApp sa, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou, n ap kapab telechaje l san pwoblèm. N ale, n ap tande menm vwa sa ankò nan yon lòt videyo ki pi presize.